Ayiti k al konyen nan Lafrans, yo kon Izolan kowonpi, yo kon Fantom on iletre ki vin fè on albòm a on nèg ki konn rap ke li konn li ke li, yo tiye albòm nan li vin fè on fatra la. M blow up men e pa ou k blow up mwen. Langyèt manman w. Ah, m pa janm kwè nan pèp. Jis kounye, menm lè moun tout mwen ap rele m nan lari, m pa janm kwè nan pèp. E sa n te vle m fè a m pap janm fè l. Nou te vle m al konyen pou m vin fè n wè avèk boutòl ke recho n ye pral kraze. Non. Montre nou m fè jan m vle, m kaka nan sachè, m toujou fè sa m vle nan peyi a. M pa janm pran lòd nan men fatra. Wè zen m bouke, wè e bouke misye bouke, el bouke. Si moun nan kindègalen pou moun nan pa pè pou l mande 22 mil dola, m t ap tounen, tounen m tounen a manch mwen, m fizye tout moun anndan, nèt. M t ap fè yon kobay sou yo, m t ap fizye tout moun nèt, timoun kou granmoun. M t ap wè pa gen lanmou ankò sou latè. Gon volim kòb moun nan mande l nan lekòl, ou wè pa gen lò. Ou wè se masisi l voye moun nan al fè, li wè l al fè madivi. On peyi nan eta l ye la, pou mande 22 mil dola pou yon timoun nan kindègaden. An kounye a kominote paran sa pa moute, li boule lekòl sa, li efase direktè sa kout fè. A bon, si nou kraze planèt la, si nou rive la planèt la kraze, pa gen anyen nou pral fè ankò. N ap kraze tout bagay.